Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye guys? Sa k ap fèt? Sa k regle? Nou gen lontan nou pa wè, nou gen lontan nou pa pale, men jodi a m deside fè yon ti videyo pou nou. Sa k regle, sa k regle, m di nou mèsi deja pou sipò nou, sipò nou kontinye ban mwen sou chanèl la, nou pataje, e nou a 1000 e kèk abòne, e nou prèske, nou kapab di fè lè a pou nou kapab monetize tout sa, se gras avèk ou menm ki toujou rete fan enkondisyonèl nou yo, ki toujou rete la avèk nou, ki pataje, ki like, ki abòne, e ki toujou kite yon kòmantè pou nou. E gen anpil moun k ap mande nou, sa nou fè a chanèl la? Sa k regle? Kote chanèl la pase? Men se pa fòt nou, nou la, pa gen tan, men n ap fè efò pou nou toujou fè yon ti videyo pou ou, pou nou toujou kite yon videyo pou ou, paske yo toujou la pou nou, toujou la ap sipòte nou avèk kòmantè yo. Men nou menm, dèfwa, mwen neglije nou. Men m pwomèt nou ke sa, li p ap repete ankò. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. E se yon bagay m kapab di nou menm, an kèlke sòt nou, m kapab di, èske nou fè remak la menm jan avè m? E m pa kwè. Men m pral eksplike nou, epi n ap di m èske nou fè remak la tou menm jan avèk mwen. Kisa l ye? Ban m di nou. Èske nou pa remake manman nou diferan avèk pitit nou menm oubyen pitit pitit li? Èske nou pa remake sa? Di m. M konnen n ap kite kòmantè a pou nou. Ban m di nou. Lontan, nou menm, nou menm, nou menm Ayisyen sitou, manman w, si l fè w manje ou pa manje, li pale, li pale. Sa menm rive, li ba w, li di w, li konn di w, valè timoun ki gen, ki gen lòt kote, ki ta bezwen jwenn sa pou yo manje, yo pa jwenn. Epi ou menm ou jwenn li, w ap fè enteresan. Èske nou wè sa m di nou an? Lè manman nou ap pale avè nou, e si M ap di nou ankò, lè nou, lè swa li fè yon manje, nou pa manje. E sitou, defwa l konn al fè, li konn pral fè manje a, sitou gen moun ki pa konn manje, ki pa vle manje mayi moulen. Lè manman nou, oubyen tou yon manje, nou pa manje e manman nou pral fè l nan kay la. Le pli souvan, manman an toujou gen yon ti pawòl may l ap ba nou, li gen yon ti pawòl tankou la l konn di, tankou lakay la nou konn, nou menm nou pa manje mayi moulen. Ou konprann? Nou pa konn vle manje mayi moulen, li menm li konn, lè l pral fè mayi moulen an, tankou manman m konn di, m pral fè yon ti mayi la byen gou, byen gra, anpil fèy ladan l, bon bagay. Ou konprann? La li kòmanse, li kòmanse jwe nan may ou. Ou konprann? Li kòmanse jwe nan may ou, sitou lè l pral fè yon manje ou pa renmen. M pral fè yon ti manje, gade, byen gou, gade, koupe dwèt. Konsa manman m konn di. Ou konprann? Pou li, pou lè l pral fè manje a pou nou menm nou ka manje. Men, lè w wè nou pa manje, li konn di, gon pakèt timoun ann Afrik, oubyen gon pakèt timoun nan menm peyi a tou Ayiti, ki bezwen jwenn sa a pou yo manje, yo pa ka jwenn li. Epi nou menm, nou jwenn li, n ap fè enteresan. Nou konprann? Gen anpil m konnen paran yo konn di sa. Mwen menm pèsonèlman, manman m konn di m sa. Epi, w ap wè, avèk pitit pitit li yo, li diferan. Se tankou, li fè yon manje la oubyen w fè yon manje, tankou, tankou m fè, m fè yon manje pou pitit mwen, li pa manje l, ou konprann, l ap kriye, manman an p ap repete l menm bagay sa a. Grann, tankou grann, tankou manman m, p ap repete pitit pitit mwen bagay sa a. L ap di, vini. Ou konprann, li, ou wè li gen yon lanmou pou li ki diferan de sa l te konn ap ansenye w yo. Ou konprann? Tankou si l fè w manje, ou pa manje dèfwa, l konn bat ou. Men si pitit mwen oubyen pitit pitit li yo, pitit pitit yo, li fè w manje, pitit la pa manje l, li konn di, kisa w vle, kisa w vle manje? Ou konprann? Kisa w vle cheri? Vini, vin pale avè m. Ou vle sa? Ou vle sa? Pandansetan ou menm, pandansetan ou menm, si l fè, si l ta fè w manje lè, lè, si l ta fè w manje ou pa manje, li kòmanse ap, ap krimine w. E sa te rive m tou, ban m di nou, e grann mwen, nou te leve Pòtoprens nou menm Maryani, grann mwen te ret Mibalè. E lè papa m, tankou lè n pral pase vakans, lè m sitou mwen menm m pral pase vakans ak grann mwen, papa m konn ap, papa m konn ap di m, m sonje papa m te konn ap di m, e manman m pa menm jan avè m non, lè w rive si w fè m gade, konsa, konsa, tik tik ou pral mache. Epi poutan, lè m rive lotbò a gade. Grann mwen tèlman gade, si l fè w manje m pa manje gade l kouri ban m yon lòt bagay. Ou konprann grann mwen tèlman, sa papa m te konn ap di, m konn poze tèt mwen kesyon, èske se de grann sa? Èske se de grenn sa papa m konn ap pale m? Ou konprann? Paske sa papa m te konn ap di m li te konn ap fè l, m wè mwen menm, fò ta di se yon ti wa m ye. Fò ta di se yon ti wa m ye, grann mwen gen yon lòt konpòteman avè l. Li toujou vin yon ti bagay, tankou li vin ak ti marinad pou ou nan yon sachè. Ou konprann? Si l fè yon manje, e tankou pitimi, m pa tèlman renmen pitimi. Si l fè l m pa manje l, li kouri fè yon ti diri pou mwen, oubyen l pa fè pitimi ankò, li fè yon manje pou m ka manje. Ou konprann? Donk, epi pandansetan, avèk papa m, si l ta fè yon manje, papa m pa manje, sa, papa m di pwoblèm, gade. Frè t ap leve l, frè t ap kouche l, frè t ap leve l. Donk, m konnen anpil nan nou fè remak sa, se sa m ap reflechi, m ap di, donk, manman an, e sa gen anpil fanmi, w ap wè, e manman an, tankou manman w, li gen yon konpòteman diferan avèk pitit ou. Ou konprann? Ki se pitit pitit li. W ap wè li gen yon konpòteman ki diferan avè l. Donk, guys, swiv sa byen pou wè, moun ki, w ap wè tou, w ap wè tou gen de pafwa, sa konn tèlman dwòl, gen de pafwa ou wè swa anpil moun e souvan le pli souvan yo ansent nan move kondisyon. W ap wè, manman an ap joure w pandansetan, lè pitit la fèt gade, ou te ka renmen pitit sa pase l. Ou te ka renmen pitit sa pase l, epi l konn ap joure w, a gade, ti jèn ou ye, ou poko menm sesi, se lekòl mete w, se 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 laba, se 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 se. Ou konprann? Li toujou ap di w sa l ap gade, l ap rale zòrèy ou pandansetan, a a, lè pitit la fèt, ou te ka renmen l pase l. Ou te ka renmen pitit sa pase l, guys. Donk, se pou montre nou kòman e kòman tankou tout moun ki gen grann yo la malerezman pa m nan mouri, ou konprann, malerezman grann mwen mouri, donk e men m kapab di m te gen yon bon manman e m te gen yon bon grann. Moun sa yo, konprann, e yo te gen yon, m kapab di, e grann mwen, manman m, tankou jan w wè m ap eksplike nou istwa, sa w wè m ap di, jan w wè manman m te ye ansanm avè m. Donk, ou konprann, m panse si avèk pitit mwen an, donk li t ap gen yon konpòteman ki diferan. Donk, si l fè yon bagay m pa manje l, ou konprann, pitit mwen, si l ta fè yon bagay, pitit mwen pa manje l, l ap kouri di, sa w vle, vini, vini, vin jwenn grann ou, vin jwenn granma, ou konprann? La, l ap fè yon lòt bagay ba li. Pandansetan, nan epòk mwen an, si l te fè yon bagay m pa manje l, li konn ap repwoche m. Donk, guys, se ti videyo sa m te vle pataje avèk nou. Nan kòmantè yo, kite kòmantè pou mwen, di m kòman manman nou konpòte avèk nou, e manman nou te konn konpòte l ansanm avèk nou, e kòman li konpòte l ansanm avèk pitit nou yo, ki se pitit pitit li. Guys, m pa kache di nou. Sa, m pap ba nou kòd long ankò. M ap toujou la pou nou, m ap ba nou ti videyo lit li. Dayè, m ap pwononse, m ap anonse nou ke mwen pral fè yon, m kapab di, yon kou kreyòl pou nou. Paske m wè m manke sa. Donk, m kòmanse chache dokiman. E se vre m konnen tout moun konn pale kreyòl. Nou konn pale kreyòl, men gen yon pakèt bagay nou pa konnen règ ki genyen nan lang kreyòl la. Se vre nou pale l chak jou piske se lang matènèl nou, men gen yon pakèt bagay nou pa konnen ladan. Donk, m pwomèt nou, m pral fè yon kou kreyòl, e sitou pou nou menm, e chilyen yo tou, paske nan legliz kote m mache, gen moun k ap mande, e gen avantirye, gen eklerè, se ayisyen yo ye. Donk, m pral fè videyo a pou m kapab, m pral fè kou a pou m kapab e ankouraje yo pou m kapab e aprann yo pale kreyòl, paske pliske yo ansanm avèk nou tout jounen, pliske nou legliz, nou nan tout aktivite, donk yo ta renmen konn pale lang lan, e lòt moun ki nan travay tou ta renmen konn pale lang lan. Poutèt sa, m te deside achte liv, paske ou konnen pou fè kou, fòk ou gen liv. Donk, m pwomèt nou, m pral vini avèk yon kou tèt chaje pou nou. Guys, deja, mèsi paske n ap sipòte m. E kenbe fèm, pa moli, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Ciao!